Bonjour, bonsoir tout moun, sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Nou ka wè jodi an sou plato a kiyès ki la. Bay tèt ou non an non. Nèg bòbòt la. Ou pa byen di l. Nèg dlo bòbòt la. Si. Mwen pa, paske Ayisyen renmen bèl mèvèy, yo ta vle kòmsi pou sa yo wè a e reyalite. Lè yo wè e pa reyalite, yo vle vin joure konsa. Mwen m ta vle kòmsi son fyète pou nou, pou nou tout ta kontan, pou nou tout ta bat bravo, pou nou wè, di a, sa m te panse a pa sa, m ba yo respè paske yo se pwofesyonèl. Yes. Paske se sèl de grenn moun ki arive fè sa, ki fè yon bagay pwofesyonèl, men mwen menm m kwè ladan l tou. Wè, machwè m. Machwè m. Ou pa wè? M ta sipoze remèt ou kalòt la la, nan videyo sa sòti. Men mak la. M toujou di nou, sispann aji pa emosyon. Sispann aji pa emosyon. Mezanmi, moun yo di m mawozo pou granmesi ap retire lisans gason nan men. E, Pastè Blaze, m ap tann dezyèm videyo la wi. M ap tann li. M ap tann li. E fò w fè l ban mwen. Ou pa fè l ban mwen, w ap jwenn avè m. M ap tann li. Avèk tout moun ki t ap bay, m ap tann li. Fò misye ta santi l jennen la. Fò misye ta santi l wont. E m ap toujou di nou konsa. Pou tèlman misye di nou betiz kalezo. Nèg Lagonav pa janm m ap travay, m ap bay, m ap fè bagay pou moun yo ri, m ap ba yo bèl ti feyton. Ou pa t ko janm wè tout moun sa yo ap pataje bagay mwen konsa non. Gade tout, gen moun ki m konnen ki sou paj mwen k ap swiv mwen depi lè m fèk kòmanse. Gade ki lè mwen rive 100 K. Kote ankourajman ye la menm? N ap di fanatik fidèl Widiana yo anpil mèsi. Mèsi fanatik fidèl Kalezo, Kologèt yo. Mèsi. Flò. Kounye a la m ta renmen pou fanatik Kalezo avèk fanatik Widiana yo fè yon sèl. Fè yon sèl.